Jèn fi, jèn gason, yon ti konsèy sa pap janm deranje. Lanmou se tankou yon jwèt domino l ye. Chak moun ap veye pou doub 6 pa mouri nan men w. Èske ou menm, kiyès k ap veye antre nou de a? M kwè se fi a k pou ta plis veye wi. Pou doub 6 pa mouri nan men l, pou ki rezon? Paske nèg la gon trik, depi l manje yon premye fwa, depi l manje yon dezyèm fwa, depi l manje yon katriyèm fwa, depi l manje yon senkyèm fwa, li kòmanse ap kraze tèt doub 6 la nan men fanm nan. Humm, gon dènye kout domino k tonbe, lè w gade menm li menm nan wi, li fèmen l. Pou ki rezon? Pou doub 6 la ka mouri nan men fanm nan. Veye, jèn fi, jèn fanm yo, jèn demwazèl yo, veye pou. Jèn demwazèl, jèn gason m yo, pito nou rete sèl ke nou mal akonpanye. Tren maryaj la pap fini. Tren lanmou an pap janm fini. Rete sèl paske ou mal akonpanye. Paske lè w akonpanye avèk yon moun ki pa renmen w, se bagay ki rèd. Lè w akonpanye avèk yon moun ki ipokrit, se yon bagay ki rèd. Lè w akonpanye avèk yon moun ki pran sanblan l renmen w, li fè sanblan l avè w, li fè sanblan l se yon kouvèti pou ou, se bagay ki rèd. Lè w avèk yon moun, li fè sanblan l ap pwoteje w, se bagay ki rèd. Pito w pa t janm te akonpanye a pèsòn nan lavi w. Pafwa, ou kriye nan mouchwa, ou pran pòz tou va byen, epoutan tou va pa byen. W ap kriye nan mouchwa, w pa ka dòmi. Pito w pa. Zanmi m, m toujou tande yo di, moun ki grangou pa gen zòrèy. Sela ve di ke yon timoun ki sot lekòl, depi l grangou, li p ap ka etidye. Wi, li p ap ka fouti etidye. E ou menm kisa w fè etanke paran, ou pran tout mago lajan an, w al lage l nan yon lekòl prive. Ou sot peye lekòl prive a wi. Timoun nan te mèt mouri malnitrisyon, ou pa gen pwoblèm a sa. Timoun nan te mèt fou aprè l fin lekòl, ou pa gen pwoblèm a sa. Men vwazinay ki bò kote w la, fò w fè l wè ke lekòl timoun nan, timoun pa l la al nan lekòl la, ou ka peye lekòl. Epoutan ou pa menm kapab non. Ou pa wè se ou k toujou mouri nan fim nan? Pou ki rezon ou pa pran kòb sa a, ou mete pitit la nan yon lekòl ki peye chak ane, epoutan ou ba madanm ou kòb sa pou l fè yon komès? Lè timoun nan vini, l ap jwenn manje pou l manje, l ap ka etidye, zòrèy li ap ka tande, l ap ka konprann byen. Lè l etidye, l ap retni sa l etidye a. Sela ve di ke fanmi m, zanmi m, yon ti konsèy, sa p ap janm deranje. Ou pa konn wè moun nan pa gen kòb pou l manje, e tandiske l mete pitit la nan yon gwo lekòl prive? Pou ki rezon w bezwen ap fè moun wè? Pou ki rezon w bezwen ap viv pou moun? Alò pou ki rezon w pa mete pitit la nan yon lekòl konsa, e tandiske kòb ou te konn ap peye prive nan lekòl la, ou fè yon ti komès avè l? Pafwa, ou mete pitit la nan yon gwo lekòl prive, w ap bourike, w ap mande pou mete l nan yon lekòl prive, tandiske lè l vini, li pa menm ka manje yon ti manje menm, li pa menm ka manje yon plat may moulen, li pa menm ka bwè yon bouyon, li pa ka menm manje yon plat diri. Alò se yon bon travay ou fè? E si w te pran kòb sa ou te mete pitit sa nan yon lekòl ki peye chak ane, ou te bay yon monnen chak ane, ou ta pran rès kòb sa ou mete l yon kote, ou fè yon ekonomi pou pitit sa. Lè l gran, ou ta di pitit la men yon 4000 dola, men yon 5000 dola m te sere pou ou. Konsa, ou kapab mete sou li. Yes zanmi m, yon ti konsèy, sa p ap janm deranje. M ka konprann papa w pa t janm te ka achte flè ba manman w nan kay la. M ka konprann manman w pa t janm te panse pou l te achte yon flè ba papa w nan kay la. Paske nan tan lontan, sa pa t tèlman gen gwo enpòtans. Men kounye a la, lavi update, ou menm ki gen yon madanm, pote yon flè pou li. Ou menm jèn fi, ou pral nan makèt, se pa just achte diri, may moulen, pwa vin manje. Se pou achte yon flè ou mete nan kwen kote w konnen mari w ap pase. Lè w konnen mennaj ou ap vin nan kay la, se pou ou aprann pou fè mennaj ou wè ke ou se yon moun ou renmen flè. Pafwa, sipriz la bon lè mennaj ou, lè mari w ap parèt avèk yon bouke flè dèyè do l pou l ba w sipriz. Pafwa se ou menm ki tèlman bese tèt ou. Lè w ale se may moulen pwa diri sèlman ou achte, sa pa enterese l, pafwa nèg la te ka sonje w wi, men lè l gade pou l wè se may moulen a pwa sèlman ki enterese w, li oblije lè l ap vini.